Bon kouzin mwen ou ye epi ou di pou rantre m nan vi w. Bon kouzin mwen ou ye. Ban m di w, m eseye w konprann mwen. Ki sa k pa ka fèt la pou valè kouzen k ap ret ak kouzin? Olye pou m chita ap fè vagabon deyò manje m konsa kouzen, vo mye m pran w m antre w nan vi m pito. Kouzin, m wè sa p ap gen sans pou m kouzen w epi pou m ap koupe pwòp kouzin mwen ankò. Kouzin manje a pare. Ou pa bezwen pè non kouzen. Ou mèt avanse. Ebyen oke kouzin. Dakò. Men manje a wi kouzin. Ok, mèsi kouzin. Epi m dèyè a wi m al fè travay. Non, m pral fè ti pale avè w, ou mèt fè ti chita. Mete w alèz. Ah ok kouzin. Ok, e di m non. Ou va eskize m wi paske m pa t panse si w te tounen andedan. Non, sa pa yon pwoblèm, ou mèt rilaks ou. Dakò. E di m non, lè w te Ayiti, ou potko gen ti mennaj? M potko gen mennaj non kouzin, ou konnen, nèg te piti toujou. E lè w te piti, ou pa t konn nan ti afè? Wi, lè m te piti, m te fon ladan wi paske se mwen yo te konn fè fè ti kay, m te konn ap fè ti jwèt, yo te konn ap rele m, sa vle di m te jwe wòl papa, se mwen ki te konn ap monte ti kay pou plizyè ti fi nan katye a, epi anba pay, depi w tande yon mango, yo koupe yon pye mango, nou kache anba mango a. Nou fè ti afè an nou anpil wi. Ou pa bezwen di. Ok, bon kouzen. Ou konnen pou m voye chèche w pou w vin jwenn mwen isi a, ou konnen m depanse bon kòb. Wi m konnen sa paske isi a pa dou non. Ok. Ou konnen m t ap viv nan kay la pou kò m la. M fè ide m di fòk mwen voye chèche w. Paske se pa anyen w ap regle Ayiti, imajine w pa gen timoun, ou pa gen madanm. Wi. M voye chèche w pou w vin jwenn mwen la. Men, ou konnen m fè yon lòt kalkil, paske a chak fwa ke m gon lòt, yon moun nan vi m, yon etranje nan vi m, yo toujou fin manje m, yo ale. Etandone ke ou menm, m panse manman m pa sè manman w, papa m pa sè papa w, se yon kouzen, m ka di yon kouzen lwen nou pa twò pre. Wi. Ou konnen, m ta renmen rantre w nan vi m. Oh. Si m ansanm avè w, m panse l ap pi bon pou mwen. M ap plis ka fè ekonomi antanke fanmi m. M panse gen nan bagay ou p ap fè m, ou p ap trayi m kouzen. Oh kouzin, bon kouzin mwen ou ye epi ou di pou rantre m nan vi w. Bon kouzin mwen ou ye. Ban m di w, m eseye w konprann mwen. Ki sa k pa ka fèt la pou valè kouzen k ap ret ak kouzin? Olye pou m chita ap fè vagabon deyò manje m konsa kouzen, vo mye m pran w m antre w nan vi m pito. Kouzin, m wè sa p ap gen sans pou m kouzen w epi pou m ap koupe pwòp kouzin mwen ankò, ki sans ou wè sa genyen kouzin? Kouzin, pa di m konsa ou fou. Kouzen, sa pa yon pwoblèm, m panse m reflechi de sa. E si m pa t reflechi de sa, ou wè lajan m depanse pou m voye chèche w vin jwenn mwen la. E ou wè m pa janm kite w al travay. Enhen, m pa janm kite w pran lari pou w al travay. Manje w, rad pou w met sou ou, tout bagay se mwen k ba ou l. M panse olye pou m ap depanse konsa pou yon lòt gason deyò, vo mye m depanse pou yon fanmi m. M renmen w kouzen. Kouzin, non. Sa ou panse a li p ap janm ka fèt kouzin. A vle di kouzin, se pou sa ou retire kilòt ou a, epi m ap pote manje a ba ou, ou pa menm monte kilòt la sou ou tou, kite kilòt la konsa kouzin. Si m konnen sa kouzin, m pa t vini lè w te voye chèche m nan non kouzin. Kouzin sa p ap ka fèt kouzin. Prefere m tounen Ayiti kouzin pou sa ta va reyisi. Ou serye? M swete w konprann mwen. M pale avè w trè byen. M pa wè kisa w di ki pa ka fèt la non. Li p ap ka fèt kouzin. Pou e k ap ret ak kouzen en. Se menm jan. Gade kòman gen de kouzin. Gen yonn ki konn gen nèg. On lòt kouzin pase men l pran l. Se menm jan, sa pa anyen, se toujou menm bagay la. Non kouzin. Pou lajan m depanse nan ou menm. Ou panse m t ap rete konsa pou m depanse kòb voye chèche w vin jwenn mwen isi an? Kouzin, m prefere m desann Ayiti, m travay epi m fè lajan, m remèt ou lajan. Kouzin, m avè w sa p ap ka. Ou wè sa p ap gen sa non. Ou wè apati de jodi a la menm, nou pral kòmanse. Mwen menm ansanm avè w, apati de jodi a nou gon vi ansanm. Kouzin, mwen kouzin.